Bondye beni nou ankò. La famille, kòman nou ye, nou anfòm? N ap kontinye li sòm pou nou a la glwa de Dye. N ap li sòm 121, m kwè n ap jwenn pawòl pou nanm nou. Alelouya. Ann ede nou pataje videyo yo pou plis moun kapab wè, pou anpil nanm kapab beni, pou anpil nanm kapab vini a la repantans. Bondye beni nou, ann ale ansanm. Glwa a Dye, n ap li pou nou. Bondye beni nou. Avan nou pran lari an, sonje priye, met Bondye devan lè nou antre, remèsye li, paske li te fè nou sòti an byen, li fè nou antre an byen. Pou nou remèsye l. Bondye avèk nou, nou pral kote Papa a. Nan Sòm 121. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort. Celui qui garde Israël, l'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Amen. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Nou tout k ap li vèsè sa yo, k ap li sòm yo, an nou mete an aplikasyon, an nou mete yo an pratik, paske yo gen anpil mo de konfò ladan yo, yo montre w kòman pou loure Senyè a lè w ap sòti, kòman pou met Bondye devan, epi li menm, l ap aji pou nou, l ap konbat pou nou, tout kote nou ye, nou konnen se li menm pou nou mete an premye lye. Bondye beni nou, kenbe fèm, kenbe la, n ap kontinye fè travay, n ap kontinye travay pou nou, travay lan se pou nou li ye, an nou kontinye gade yo, like, pataje, kòmante, a la glwa de Dye, kenbe fèm, kenbe la, pa bliye subscribe, pa bliye fè tout sa yo, epi n ap wè kote vwa nou ap rive pi lwen, n ap wè kòman Senyè a pase ansanm avèk nou, kenbe fèm, kenbe la.